Kòman nou ye? Tout zanmi m yo mwen salye nou, mes chéris, mes loulous, mes bébés, mwen salye tout moun ki sipòte m sou chanèl la, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m plèzi, epi ki toujou pran tan yo pou yo gade videyo yo e ki like, mwen di nou mèsi. Toujou pase sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, like epi kite yon bon kòmantè pou mwen, m ap toujou di nou mèsi. Jodi a mwen vin moutre nou esperyans pa mwen, mwen fè avèk remèd sa mwen pral moutre nou an. E, paske mwen vin moutre nou yon remèd ki bon pou gaz anpil. Gaz kenbe tout moun, tout moun soufri gaz. Sitou si w leve maten, ou pa manje le maten, ou pa gentan w al travay, sa ka pèmèt gaz tou. Remèd sa ap ede w anpil. Mwen di nou, tanpri pataje videyo sa pou mwen, pou w ka ede yon moun k ap soufri gaz tou, paske mwen menm, se yon moun ki te gen yon gaz k ap fè mal nan pati sa, tèlman l ap fè mal, kè m te vin sote, paske doktè toujou di depi w gon bagay k ap fè w mal nan pati sen ou, se pou w toujou ale wè doktè pou w ka konnen ki pwoblèm, epi sa vin ban m pwoblèm anpil. Li tèlman fè m mal, m pa ka manje, m pa ka pran souf, m pa ka kouche, epi m di bon, m pa ka konprann, lè m vin jwenn avèk medikaman sa mwen vin fè li, sa vin ban m solisyon nòmalman. E m pa janm santi sa ankò, epi mwen rann gaz la tou, paske m pa t janm panse si yon gaz te ka kenbe m kote l kenbe m la, men alèd de remèd sa a mwen fè a, mwen jwenn yon bon solisyon, epi mwen menm mwen vin pataje l avèk nou, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmiy ou, epi li menm li va jwenn menm solisyon sa a tou. W ap bezwen yon siwo myèl pou w kapab kòmanse fè li. Se de bagay sèlman, siwo myèl avèk lay. W ap bezwen pou fè remèd sa a. W ap bezwen yon ti bòl. W ap bezwen yon pilon pou w ka pile l. Mwen menm pou m fè pi vit, mwen gentan pile lay pa m nan. W ap bezwen yon kiyè tou. W ap bezwen yon kiyè. Epi w ap pran, m pa fè anpil paske mwen gentan jwenn solisyon avèk gaz pa m nan. Tout moun soufri gaz. Silvouplè, pataje videyo a pou mwen, pou yon moun kapab wè l tou, pou l ka jwenn yon solisyon avèk gaz pa l la k ap fè l mal la. Nou konnen lay se yon bagay ki pa gen yon bon gou vrèman. Se pa yon bagay ki gen bon gou, men si w gen yon bagay k ap fè w mal, ou oblije kanmenm ou bwè l, paske lè yon bagay ap fè w mal, ou jwenn yon remèd, fò w bwè l pou w ka jwenn yon solisyon, ok? W ap jwenn yon solisyon avèk li kanmenm. Epi li vin tounen yon pat. Ok. Mwen menm m pa fè anpil paske m pa gen gaz k ap fè m mal paske m te gentan fè l deja. Mwen jwenn yon solisyon. Ou menm si w vle ou ka fè plis. Ou mete l la. Si ou gen gaz k ap fè w mal, li poko pase. Men li pa gen yon bon gou vrèman. Ou kraze l, ou bat li. Wè kòman l tounen. Ok. Epi, tou senpleman, ou pran kiyè, epi li pa vrèman bad vrèman, men depi w gen bagay k ap fè w mal, ou oblije pran remèd pou sa. Se yon bon remèd natirèl. M pa t janm konnen si senp ti de ti bagay sa yo te ka ede m avèk doulè sa mwen te genyen an. Men kanmenm mwen fè li, mwen jwenn solisyon, se sa k fè mwen vin pataje l avèk nou. Se. eksperyans pa mwen, mwen vin pataje avèk nou. Mwen konnen tou, konsa tou, n ap pataje l avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi ou pou l ka jwenn yon solisyon tou. Sa m ap di nou ankò avan m fini videyo a, silvouplè pase sou chanèl la, ban m yon like, epi kòmante, subscribe, peze ti klòch la, depi mwen met yon videyo, w ap toujou kapab wè li. Mwen toujou gen bagay m ap pote pou nou sou chanèl la toujou. Nou konnen ke se penyen mwen penyen, moun ki poko konnen non mwen byen, mwen rele Darline Seno. Si ke, sa fè m poko kòmanse nan bagay penyen, se paske mwen poko monetize. Depi m monetize kounya la, mwen pral start fè cheve pou m ka montre nou kòman pou nou fè cheve nou, cheve pitit nou. M ap montre nou fè lwil, fè pomad. M ap vini avèk tout bagay sa yo sou chanèl la. Silvouplè, pase vizite m sou chanèl YouTube mwen an, depi w mete Darline Seno, l ap monte, w ap kapab wè tout videyo yo mwen pote pou nou ki genyen bon bagay ki ka ede nou, ede fanmiy nou. Mwen di nou mèsi pou moun ki pral gade videyo sa. Pa bliye, ban m yon like epi kòmante, subscribe, lè mwen lage yon videyo w ap kapab wè l. Mèsi pou tout moun, pase yon bon semèn avèk Jezi. Bye bye. M ap vini ankò avèk yon lòt videyo pou ou ankò, menm jan ankò. Bye bye, bye bye a tout moun. E konsa tou, ou wè cheve ki nan tèt mwen an, mwen te bliye pou m di nou sa. Si w bezwen yon cheve konsa, ou kapab kontakte mwen epi w ap jwenn yon cheve konsa. Si w bezwen lwil pou cheve, w ap kapab jwenn li nan men m. Si w bezwen yon pomad, w ap kapab jwenn tout nan men m. Pa bliye kontakte m epi w ap jwenn mwen, mwen la pou ou, m ap ba w sèvis. Bye bye, mèsi.